Bonjou tout moun, bon mardi, Misi Dye ansanm avèk nou. Jodi a, konsèy mwen pou ou, se avan w kritike yon moun, aprann ou menm pou w aprann lave je pa w avan. Pou w kapab wè kalite nanm on moun olye de kritike l, olye de jije moun. Olye de wè defo moun nan kòm on penalite pou w kapab ba l on santans, ou dwe aprann wè kalite nan moun pito. Men w konn kòman w kapab fè sa? Se pa asire w lave figi w anvan, lave men w anvan w bay moun nan yon lamen ipokrit. Paske nou chak nou gen yon kalite nan nou olye de defo nou yo. Olye pou chita ap jije yon moun pou kapab desann pèsonalite li, eseye wè tèt pa w avan. Nou chak moun k ap viv, nou gen kalite. Nou gen yon sèl bagay an komen ki se lavi. Nou chak n ap chèche yon mwayen pou nou viv. Pou ki rezon nou oblije ap kritike youn, jije yon lòt, pou nou pote l down, pou nou desann moun nan, pou nou ka imilye l, jis pou nou menm pou nou ka pase pou pi bon, pou nou monte tèt nou? Nou p ap janm konnen kilè twonpèt pyès moun ap sone pou li. E kritik nou yo p ap ka fè anyen pou moun nan. Li p ap ka ni ajoute e ni diminye yon jou nan lavi okenn moun. An nou sispann BS nonsense, entèl pa kanmarad mwen an, m s on kretyen, li pa kretyen, m t al lekòl, li pa t al lekòl, m pale franswa pi byen pase l, li pa pale franswa, pale franswa w la, se yon mwayen pou kominike ke li ye. Men anpil fwa nou menm Ayisyen nou pran n pou nou imilye moun, nou pran n pou nou kapab pase moun anba pye nou. Pale yon lang, se pa yon mwayen pou imilye moun ke li ye, men se yon mwayen pou jis kominike. Anpil moun konn pran tout tan yo ap kritike yon lòt moun. Pandansetan, ou menm k ap kritike l la w pi mal pase l. Aprann lave je nou pou nou kapab wè bon nan moun olye de kritike a. Kritike a p ap ede nou avanse, l p ap mennen nou oken kote. Si nou pran tan pou nou ap chèche yon bagay pou nou iwonize yon lòt moun, n ap wè lè nou fini lave figi nou, n ap wè nou chak gen yon bagay kèlkon pou yon lòt moun jwenn pou l iwonize nou tou, pou l kritike nou, pou l desann nou. Avan w kritike yon moun, gade tèt ou anvan. Fè yon lis de tout sa w genyen. Fè yon lis de tout sa moun kapab kritike w. Ou pran egzanp, w ap jwenn ou ka twò gwo, w ap jwenn vant ou twò gwo, w ap jwenn ou twò wo, w ap jwenn ou twò kout, w ap wè nen w twò laj, w ap wè fontenn ou si, w ap wè cheve w. W ap chèche yon bagay, chèche yon bagay ki wrong nan ou ke w pa renmen. Epitou mete w nan pozisyon pou wè si yon moun ta kritike w nan sa, kòman w t ap santi w. Lè w gade nan glas, pou entèl te di w, ou manje zong, ou pa gen fontèn, nen w twò gwo, lestomak ou twò gwo, w ap jwenn yon bagay nan ou kanmenm pou yon lòt moun kritike w. Avan w kritike yon moun, gade sou tèt ou. Avan w rele yon moun moun sòt, yon moun ki pa edike, gade ou menm nan plas ou. Èske w konn tout bagay? Èske ou menm ou s on Dye sou latè? M ap sezi pou m tande kòman kretyen ayisyen ap denigre youn lòt, epi yo tout yo di w yo kretyen yo pral nan syèl. Si nou menm ki frè ki sè, nou pa ka viv ansanm, e moun n ap sèvi ke nou pa menm wè a? N ap denigre youn lòt jis pou nou ka pase pou pi bon, e pa gen youn nan nou vre ki pi bon ke lòt. Kèlkeswa valè konesans ke w gen, ou pa pi bon ke sa k pa konn li a. Nou chak nou gen yon bagay nou kapab aprann de yonn lòt. Kalkile valè sa w fè nan fènwa lè pa gen moun la. Lè pa gen moun k ap gade, lè pa gen moun ki wè w. Kalkile valè sa w fè ou menm. Si Bondye li menm li t ap gade sou chak ti sa nou fè pou l te fin avè nou, èske nou gen yon bagay nou ka fè pou sa? Pa bliye gon Bondye nan syèl la. Menm moun w ap kritike a, w ap rele moun sòt ou pa kanmarad li a, s on manman k te fè l. Gen yon Bondye nan syèl la, ou pa ka bay manti e ou pa ka kache pou li. Depi avan w ouvri bouch ou, li gentan konnen sa w pral di a zanmi m. Avan w kritike yon moun, mete w nan plas li. Pou w wè si se te ou menm, kòman w t ap santi w si yon moun te di w sa. Kòman w t ap reyaji? Pa fè moun sa w pa renmen moun fè w zanmi m. Pa fè moun sa w pa renmen moun fè w. Avan w kritike yon moun, gade nan glas pou w wè ke moun sa gen yon san k ap koule nan venn li menm jan avè w. Li se yon moun tou. Pa di moun bagay ki pou blese l, pa bay moun nan yon kritik pou fè l wè ke l pa moun. Nou chak nou se yon moun, nou chak nou gen valè nou sou planèt la. Nou chak se yon manman k te fè nou, nou chak nou se kreyati Bondye, Bondye te fè nou chak a pwòp imaj li. Kit sa k ap sèvi Bondye, kit sa k p ap sèvi Bondye, nou tout nou se kreyati Bondye. Sispann kritike moun nan, jije l paske l p ap sèvi Bondye. Ou menm ki di tèt ou se yon pwotestan, ou se yon kretyen, sa pa vle di w pi bon ke lòt la. Sa pa vle di w pi bon ke vodouyizan an. Ou pa konnen ki jou twonpèt pa l la ap sone pou li. Ou pa konnen plan Bondye nan lavi l. Sispann kritike moun, men aprann pou nou clean, pou nou prepare nou pito. Aprann nou menm pou nou aprann chanje vye defo nou, kite vye defo nou genyen yo pito, olye de chita ap kritike yon moun, blèm yon moun. Zanmi m, ou menm yo pran kritike, ou menm y ap imilye, y ap iwonize, pa kite kritik sa yo fè w pè pou w fè chanjman nan lavi w k ap bon pou ou a. Gen moun ki konn pase w tou, li pwofite pran sa l konnen an jis pou l kapab kondane w. Li pran sa l konnen de ou a pou l ka kritike w plis, pou l ka imilye w. Pa kite moun sa yo entimide w. Paske nou chak nou gen yon vi pou nou vi. Pa kite kritik moun sa yo set you back. Pran fòs ou nan sa w ye a. Reklame viktwa w sou tout ipokrit sa yo k ap bare w. Anpil moun chita y ap bare lavi yon lòt moun kòmsi se yo menm sèlman ki la pou yo viv. Men nou chak nou la pou nou viv. Sispann ipokrizi a. Sispann kritike yon moun pou nou desann li jis pou nou kapab monte tèt nou. Sa pa ede w avanse vre. Li pa ede w monte tèt ou. Li ede w parèt stupid. Li fè w look lèd. Nou chak nou gen yon vi pou nou vi. Nou ka aprann yonn lòt. Menm lè w filozòf, ou t al lekòl, ou fè 6 mwa lekòl, lòt la te fè 2 zan, nou chak nou ka aprann de lòt. Menm si moun nan pa konn li, nou chak nou gen yon bagay nou ka aprann de lòt. Lavi pa sèlman chita, lavi pa la pou sèlman moun ki t al sou ban, ki pase sou ban lekòl, ki t al nan inivèsite pou di ke je suis. Lavi pa la pou sèlman moun k ap pale franswa, li la pou nou tout. Depi nou ap respire, li la pou nou tout pou nou viv. Ayisyen sispann kritike yonn lòt. Sispann pran disability moun. Sispann gade sa moun nan gen k p ap fonksyone pou nou kritike l, pou nou blèm li, pou nou iniwozinize l. Sa p ap fè w moun pase l. Nou ka aprann yonn de lòt. An nou aprann yonn ak lòt. Chak moun gen yon bagay enpòtan nan li. Chak moun gen yon bagay ke li konnen, yon lòt pa konnen ke li ka aprann de li. Nou chak nou ka aprann de lòt. An nou pran viktwa nou, an nou reklame viktwa nou. An nou sispann ipokrizi kritik la, paske l p ap ede nou chanje, l p ap mennen nou okenn kote. Nou chak nou gen yon bon kote nan nou. An nou pran sa ki bon an. Si ke w ap bay yon kritik tou, bay yon kritik pou ede yon moun avanse, pa bay moun nan kritik pou fè l desu de tèt li. Gen moun yo kritike ki tiye tèt yo, ki pran dwòg. Gen kritik ou pa bay moun. Konnen ki jan de kritik ke w kapab bay yon moun. Bay yon moun yon kritik ki pou ede l avanse, ki pou ede l fè avan, men se pa pou desann li, pou fè moun nan santi ke l pa gen valè. Paske w konn li pa vle di w pi bon ke yon moun ki pa konn li. Paske w gen lajan pa vle di w pi bon ke yon moun ki gen lajan. Nou tout nou se moun. Nou chak nou gen wòl nou, nou gen fonksyon nou nan sosyete a. E ou wè jodi ou pa konn demen. Jodi ou ka wè moun sa la, se ou menm k ap ede l. Demen gen dwa se li menm ki vin ede w. Apremen gen dwa se yon lòt moun ki ede w. Pa gen moun ki konn lavi, pa gen moun ki konn etwal pyès moun. Bondye genyen yon jou pou chak moun. Bondye gen yon jou pou chak moun, ni pou moun k ap sèvi l, ni pou moun ki p ap sèvi l. Si nou se kretyen, an nou trase yon egzanp. An nou trase yon egzanp. Se pa nou menm ki pou ap repouse moun, men se nou menm ki pou ramne moun. Si nou di nou se pwotestan olye de pwotestan, si nou di nou se kretyen, n ap suiv Kris, an nou egzanp pou lòt yo. An nou rale yo, an nou on egzanp pou yo. Se pa avèk pawòl nan bouch nou pou n ap tiye moun. W ap kritike moun nan paske l vòlè, paske l tiye moun, ou menm w ap tiye yon lòt moun a lang ou. Ou menm w ap tiye moun avèk yon kout je ke w ba li. Olye de kritike yon moun, lave figi pa w pou w ka wè salte pa w la. Wè salte pa w avan w wè salte moun. Olye pou w ap di frè w la, gade gwosè bout bwa k nan je l la, ou menm ou pa menm wè ti pay ki nan je w la. Olye pou w ap di frè w la, gade ti pay ki nan je pa l la, ou menm ou pa menm wè gwosè gwo bout bwa ki nan je w la. Fado pa w la ka plis ke fado pa moun nan. Ou ka fè plis aksyon, plis zak ke moun w ap kritike a. Pa gen nou youn ki bon. Nou tout nou gen yon bagay, nou chak nou gen yon bagay. Nou chak nou gen yon grenn zanno kay òfèv. So, an nou sispann kritike. An nou eseye viv avèk moun. Eseye wè kalite nan moun nan pou nou viv avèk yonn lòt. Bon mardi zanmi m, mèsi pou ekout nou. Se te Missy J ansanm avèk nou. À la prochaine.